fout ou 4 bal, m fout fanm nan 2. Al dòmi, al dòmi, ki 4 bal? Ki 4 bal ou ka bay? Pa gen moun ki ka ban m 4 bal. Bon, mwen, kisa, sa k montre w manyen zam? Al dòmi tande Widline, al chèche yon kote w dòmi tande, m ap pale w ap ban m 4 bal. Nan kisa? Solange ou ye? Ou te fè m? Ou pa kapab avè m ankò, mete m atè, but Widline, stop, because m ap fè live mwen, e pa sou telefòn ou m ye la tande baz, please. Kounya si w ap radote la, kounya w ap fè m fache, kounya m pral pale avè w trè di la kounya. Ah, ou pale avè m trè di, m ap pale avè w trè di. Ou pa ka pale avè m di monchè, pa fè sa. Fèmen dan w, m ap fè yon live kounya. Fèmen bèk ou, pale w. M ap vini. M ap fè live mwen w vin radote. Sa k pase w vin radote? Non, m ap fè live mwen w vin radote la. Bon, e telefòn mwen m ap fè live mwen, fache telefòn mwen m ap fè live sa. Non, m ap fè live mwen pa konn fè live la menm. Ok, kòman w ye? Non, pa fè don nenpòt jan nan live mwen, lè m ap fè live mwen. Ladann mwen. Eskize anpil fwa fanm yo tou yo pa konprann sa yo fè. Fanm yo, kiyès ou ye m bezwen nonmen non Solange man, what the fuck? Anpil fwa fanm yo, yo panse yo ka fè sa yo vle. Lè m di fè sa yo vle a, sòti a baz, fè tout bagay yo bezwen epi kounye a yo vin ba w lòd. Non, m pa pran lòd nan men moun because kote m ye a e mwen k met tèt mwen. E pa moun ki mete m la. Nou pa ka deside kisa ki te gen nan relasyon m, kisa ki te gen dis. M ka nan kont a madanm mwen. Tout tan. Goumen, met pye, ban m kout zong, ban m kalòt, lè m antò m pran kalòt mwen, m rilaks mwen. Lè l antò tou m fout li kèk kalòt nan djòl li, l pran li. Men nou pa ka deside kijan pou m viv men. Deside kijan nou vle viv nou menm. Èske jan m ap viv la nou viv konsa? M pa viv pi byen ke nou tout non, men m ap viv miyò. Èske nou viv miyò?